dat m pa wè w menn, sa k pase? Ah, ou konnen n poze menn. Trankil papa. Oh, kòman piti pa m ou ye menn, yo kenbe sa nan men menn. Yo, gen lapolis nan bra, mete l sou, mete l sou frè, paske lari a e konsa l ye papa, men brase pou brase menn. Men yo, men si lapolis kwaze avè w, pa bay li swa polis, swa de polis mouri oubyen w mouri menn, paske zam sa yon zam polis li ye. Ah, pa gen danje non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E sa m di w lan, men gon dil la k ap fèt la freo. Se premye nou tou pase wi. Ap fon dil menn. Oh, gon dil k ap fèt la menn, yon dil kidnaping k ap fèt la menn. E patnè a m poko ka jwenn kontak misye menn. Kèt menn, ebyen pou rele misye menn. Non, misye ap tcheke, misye te gentan di m tèl bagay, tèl bagay monchè. Ou pa bezwen pè, grenn sa m ba ou a, ou pa bezwen pè non. Ya m gentan wè sa l ye. Oh shit man! M chaje monchè. Se pa danje n ap jwe sa menn. Bon, kou kidnaping sa pral kòmanse la, ou pral wè bay ki pral deyò a menn. Ah non, monchè, m bezwen ti kòb menn, n ap bon wi. Ap bon, m bezwen ti kòb menn. Bezwen ti kòb. Yo, yo, oh, oh, gade tenten, gade, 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 gade. Sa k gen la, sa k gen la? Yo, sa k gen menn? Yo. Yo. Nèg sa m kwaze avè nèg sa yo sou yon plas menn. M ap pale avèk nèg yo de dil la, wi. Nèg yo pete, pete, menn. Oh, nèg yo pale, yo pale, yo pale. Oh, misye vire do l ale menn. Yo, pandan w di sa menn, ou konnen menn, m ap chache yon travay, m pa ka jwenn travay, ah, m anvi antre menn. Yo, lari a pa gen anyen non, bay. Oh, kòman ba ye piti? Poze m poze konnen. M pa tande w non depi menm jou a frè m wè w lage m ou pa ret sou mwen sa k pase? Pa ret sou ou. Bon, pa, m te di w rele m ou pa rele m menn. Ah, pa fè sa menn bro, ou pa t ban m nimewo a toutan po. Antouka poko poko. M gon blòdè la m pral rele la. Ebyen, fè sa menn. Ou konnen mwen renmen nan lari a m ye papa e brase m ap brase fè l on fwa menn. Pa gen anyen non men. Li fè tenten. Non, bagay serye papa. Rele w pa pèse menn. Non, non, m pa, pou pèse a m pa pèse. Ou pa pèse? Oh, paske konsa li ye, nou chak gon tanperaman men, nou chak gon. Wè, bagay la e konsa li ye, e konsa li ye, ou wè sa m vle di w lan. Kòm ou di sa menm, m ap fè kontwòl. M ap chache, m ap chache w lontan la wi baz, m pa wè w menm. Wè li, pandan m ap pale w de dil la, men misye k rele. Hey Mike. Yo, gade anba. Ah monchè, ou fòkè, sa k pase? Fòkè non, men fòkè non. M gon bagay nan men m la, men m gon bagay nan men m. Yo, dèyè do kay la m ye menn. Ou konn ki kay monchè menn, kote nèg yo toujou pote bòz ban m pou m fimen an menn. E la m ye. Yo, enben sa k pase? Ou gentan gon 10 000 vèt nan men w? 10 000 li ye, m te di w sa, 10 000 vèt vèt. Menm nan blòk la ye menn. Gen 2 nèg avè m la menn apre sa. Enben rive kote m nan bò sa. Ye. Misye ap met kòb pou ou? N ap vini men. Se 10 000 vèt li gen nan men l. Manman! N ap manje. Kòb sa fèt. Gen kòb toujou mesye, gen kòb mesye. Men sa m di nou lari a pa gen anyen, oblije brase l. Menm kon moun pale tenten brase l tande mesye. Non bon. Men ann poste la ann tann misye pou n wè. Yo sa k pase, m gentan bay misye kenbe yon grenn deja men lòt grenn nan sou mwen m pa ka lage l konsa ou konnen. M deja gen moun ki dèyè m deja m pa ka mache de men balanse. Lòt semèn nan la e kay ougan m pwale met pwen sou mwen. E sa l ye, e chache met bagay sou ou. Mwen menm kijan m ap jere sa mwen menm? Non. Hey madanm. Kòman w ye? Mwen la. Anfòm? Anfòm cheri ou menm? Ah mwen anfòm. Kote w prale la menm? M wè w bèl konsa. Ou konnen, zanmi m nan Bianca, m gen kèk jou m pa wè l, rele l nan telefòn m pa jwenn li. Ou konn kijan peyi an ye deja. M ap rive lakay li an m al gade si m pa jwenn li. E vre? Enben mwen, e konsa tou m pran lari a tou wi. E ti bebe m nan m bezwen wè wi. Pa janm wè l non. Pitit m fè rechèch lan pou ou. Pa di m move zanmi, m fè rechèch sou rechèch. Men m pa janm jwenn yon moun ki ban m enfòmasyon de misye. E vre. Ebyen m pran lari a jodi an fò m wè l kanmenm. Kòm se zanmi w lan w pral wè, pandan nou sou wout la, n ap tou fè wout la ansanm. Enben oke, pa gen pwoblèm. Enben oke. Dakò cheri. M tèlman alèz avèk manzè, si m pa wè l jodi an m ap. Wi. Ey, gade anba, ou konn misye? Eskize m fò sipriz wi men m pa t di si m ta pa moun menn. Ou konn misye? Gen la. Gen. Woy! Anba yo chèf. Ok, man. Chèf la. Poze. Bay nan mwen la. Sa w fè la gadam nan? Ah, monchè, fòkò, yo pran pou rele m, men chak jou, demen tanto e fini lòt a mil. Yo, nou pa nan pale polisye, yo, nan. Yo pa nèg la, men depi polisye anba debake, tout nèg yo. Kouvri, kouvri, lari a danje. Ah wè, m te vle di sa. E, kòman nou pral bat pou n fè bagay sa, menn? Yo, tèt mwen, m ap dòmi, menn, bagay sa ban m pwoblèm, menn. M te sipoze fè. De nèg sa yo sou kont mwen. N ap mache ak de nèg sa yo, mèt toujou pou lè misye. Non, misye, e misye, m ap fè misye tcheke yon lòt nèg. Mwen, paske ou konnen mwen, m p ap parèt tèt mwen nan lari a konsa. Ou mèt ban m de lòt nèg ankò la. Ou mèt ban misye kòm grenn nèg nan do m. Yon bon grenn jwè misye ye. Non, misye ap avè m monchè kolonn, misye ap avè m. On nèg, m te gen misye lontan men apre sa te gen yon ti règ pase yon kòb mwen te vòlè men m te vin mete l atè kounye a. Misye ap trayi baz wi men. M ap mal baz monchè. Ou wè bagay serye. Vrè si m t ap kache dèyè w pou m pale. Misye ap vòlè bòs. E di l la k kenbe nan men w lan. Bay yo pa fèt pou sa fò m bay. Yo, pwoblèm ke misye plis sou kwè sou lajan. Wè yo, m vin. Yo dread. Non men, e lajan, e lajan k fè w mache, hein? Wè l. M te di w l vèt m ba w l an pèso. Yo. M te di w l vèt m ba w l an pèso. Ay, kay avan gou. Avan goute. Misyon nan men w. Dread. Afè lajan nou gad anba. Anben mwen k ba w lajan, ou pa ban m anyen non, lajan m nan men w. Non, e lè misyon kòmanse w ban sa. Hein? Èske apre sa ap gon lòt ankò? Oh, chaje bagay min, chaje bagay. Chaje bagay. Oh. Chaje bagay min. Wè sa? Menm pou manman m li sou li. Menm pou manman m. Menm ke manman m ta anpeche m. Se pa jwe non. Ke bay, ke bay. Nou pa ka fè bagay sa senp. Lè l ap gentan entegre tèt li. Men yo, men sa k gen, m pa prete papa. Yo, yo m ap jere w, m ap jere w men. Sa se mesye m te Poze. Yo, poze. Yo, ti mesye, ti mesye sa pral byen pase men. Non, pa bezwen pè. Pral byen pase. Misye te sa, paske e pou sa m vin la. Mwen sanble ak yon inosan. Inosan. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. E de dlo kouche pou plis wè mwen. Men sa k gen menm. Lage papa. Yo, Dread, lage pye nou. Men ou konnen. Sofia! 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 M tande yon moun ap rele w. Ki Ou rekonèt moun nan? Hey! Se moun nan sa. Bondye k fè m te pran lari a, cheri. Ti nèg m ap fè rechèch pou ou an? Wi, se li menm sa, cheri. Oh, waw! Enben nou pral kote l? Non, kòm nou konnen ou te gen randevou pou t al kote Bianca, ou pa janm wè l, konnen ou prale. Non, fò m fè w fè konesans anvan. E sa m konnen, m konsa t ap kite l. Kòman w ye? Anfòm? Sofia. E de ti nèg sa w t ap pale a? Wi, sa y se de vin. Ann avanse sot nan solèy la, vin nan pechè. Franchman m sezi. Ay! Bon, yo toujou di, yo toujou di, e, flè pa leve sou sab. Franchman, jodi a, m resi wè bagay sa. Ebyen, e, Tatoun, se Louvens. Mwen se Louvens. Mwen se Tatoun. M byen kontan rekonèt ou. Anchante Louvens. Mèsi. Dakò. Ebyen, ma chérie, kòm ou te di ou pral fè rankont avèk Bianca, m te di m pral akonpanye w, men kòm m te di w m pran lari an pou m wè si m jwenn ti boubout mwen an, ebyen, m rankontre l jodi an. Ebyen, w ale yon lòt fwa, mwen menm, n ava l kote la. Ou menm al kontinye, aprè lè nou rankontre, w a di m sa w jwenn, èske w wè l ak si w pa wè l. Enben ok Louvens. A men pa gen pwoblèm non Tatou. Yon lòt fwa. Pwochèn fwa. Dakò bye. Dakò bye. Sofia, kòman w ye? Anfòm. M pa dakò w bagay konsa non. A di ou pap banm, ou pap banm on ti anbrase menm? Eskize m cheri. Kòman w ye? Men poukisa ou pè di konsa? M pa janm wè w cheri, poukisa w fè sa? A vle di. Mwen la, m toujou pran lari. Pou tèt ou, m t ap pale a granmoun nan, ou tèlman enève, ou ale, m pa janm gen kenn kontwòl de ou menm, m pèdi w. Mwen m mete moun a la rechèch de ou tou, m pa, li pa janm gon moun ki di m èske yo jwenn ou, èske yo wè w, èske yo pa wè w. Wè, chans pa moun nan, li p ap janm pèdi, cheri. Se chans pa m, se chans pa m, se, kòman m ta di sa menm? Se desten m avè w pou n kwaze paske m te gentan pèdi. Menm m te pèdi, ou menm pa dezespere cheri. M konnen kanmenm yon jou n ap kwaze. Ebyen, kòm m rankontre w la, bon. M santi kè m kontan, baz. E vre? Wi. Se kòmsi m reviv ankò, m rejwi. Ok. Shit, man. Petèt l ap enpòtan pou m gen nimewo w. Petèt m pa konnen se nan lari n kwaze, m pa ta vle pwochèn fwa pou lè m kwaze avè w pou n ka pale. E ou ka ban m nimewo telefòn ou jis pou n ka plis kominike. Paske se nan lari m kwaze w, m pa ta vle kwaze avè w nan lari ankò, baz. M ka ba ou l wi, men fò w pa ta anmède m. A ki jan anmède cheri? Non, m pa dakò moun anmède m nan telefòn. Non, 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 non. Ok, ok, ok. M ka konnen ou ka bouke gon bagay w ap fè. Ou ka di m kilè pou m rele w, kilè pou m tèks ou, sa plizoumwen pou m pa anmède w. Ok. Ebyen ok, m ap ba w nimewo a jis lè n kontinye pale, m a ba w lè a. Ebyen ok. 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 Ok, se Sofia. Wi. Shit. Mèsi, m kontan anpil baz. Ebyen m ale. M ta swete ou toujou kenbe bèlte sa wi. Dakò, mèsi ou menm tou. M swete ti souri sa w ban m nan, w ap ban m li yon lòt jou pi pre. Dakò, m ale. Mèsi. Dakò. Dakò. Shit, man. Yo, man. Oh, oh. Gade misye. Yo, sa w fè la? Kenbe la frè. Yo, ay gen menm. Ou pa gen bagay sou ou? E nèg sa yo, kòman nèg sa yo lage bagay? Ou konnen pa janm pa gen bagay sou mwen byen menm. Bwas la tonbe wi. Ann ale, ann ale, ann ale, papa. Yo, m pa wè w non menn. Ah, ou konnen nèg poze. Oh, mesye, gade medam yo. Ki moun sa yo? M pa konnen ki moun sa yo. N ap wè w mesye, sa k pase? Oh, ah monchè, ann ale. Pa gen pwoblèm? Men frè. Kenbe sa, yo, yo, yo. Kenbe manzè, kenbe manzè, wi, kenbe manzè. Yes, sa. Foure l pou wè, foure l pou wè. Pa pot anyen sou mwen? Non, li pa gen anyen. Nan make, tande m gen kòb, gen kòb, gen kòb, gen kòb. Mesye, sa n ap fè avè m, sa n ap fè avè m? Non, non, non. Non, non, pa bat, pa bat. Sa n ap fè avè m? Bay sa w panse. Sa w panse? Konbyen kote m sòti? Ale, kouri, fè m pa wè nou, kouri, gaye. Genlè pa gen moun la. Kouzin. Genlè pa gen. Pòt ouvè yo soti. Li genlè t ap lave. Li t ap lave, m do al achte kèk bagay pou l manje, vye granmoun sa. Bagay sa yo pa bon. Oh oh. L ap lave, gade, gade, gade eta kay la mesye. Granmoun sa yon jwèt konsa pou m chache tande m pa wè. M chache. Ou pa janm konnen. Vye papye tè yo l gen nan men l lan e sa k fè l ap fè, sa k fè l ap fè sou moun avè m nan. M pa ta tonbe sou, m pa ta tonbe sou yo la. M byen pase. E nan malèt la ou gen pou wè l mete l wi. M pa ta tonbe sou yo. M ta byen pase. Shit. Bezwen konnen la. M veye tou. Sa k ap fè bri deyò a konsa? Rete la vye soumoun ap fè frekan. Gen tonton m nan men l, li fin anraje, l ap fè manje l pa ban mwen. Sèl pou kouzin mwen m pran lapèn. Gad yon kepi. Nan granmoun, granmoun li nan met kepi. E pa jwèt. Tèt li tankou tèt pentad. Li manje, tout jounen l ap bwè kafe. M varye. M varye si yo vin. M ap ranje pòt la. M ap ranje pòt la jan l te ye a. Tenten. Li gen kòb, li pa panse fè m on kay pou rete. Li pito vin ret bò jaden. Kounye a yo pran tout sa nou te achte a, pantalon an, yo pran tout bagay nou ankò. Epi m ale kòb manman m vòlò a, kounye a m pa konn sa l pral di m kounye a la. Bon, m pa konn sa m pral fè kounye a. Mwen gen kèk bagay la, bagay lekòl mwen, yo pran tout bagay. Ay, y ap rele nou. M pale, m pale. Wè depi yo rele nou, yo rele nou. M ap pase, mesye. Kòman sa k pase? Kòman n ap pale konsa? Sanble n gon ide sa n pral di pi devan la. Pa pè, pa pè, talè, talè. Ban m pran foto, ban m pran foto, pa pè. Non, pa pè, non. Non. Wè si n al pale, nenpòt kote n kwaze n wè sa. Sa m fout. Yo, wey, wey, wey. Kole, kole, kole. Nan ansanm. Sa m fout yo kalòt, bèy sa. Non, ok, raz, ok. Pa bay kou, pa bay kou, pa bay kou. Non, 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 non. Pouse yo, pouse yo, pouse yo.